palè a genyen, li resevwa lòd pou tire sou tout moun k ap antre anndan palè a de fòs. Pèsòn e pèsòn, ke w te rele Ariel Henry, ke w te rele Ardouin Zéphirin, ke w te rele Rénald Luberice, ke w te rele Rockfeller, ke w te rele Léon Charles, ke ou gen kèlkeswa non ou pa ka antre anndan, le SG c'est le gardien légitime et légal du Palais national, san otorizasyon, palè a p ap kite w antre, si w antre de fòs. Bonjou, bonswa. Kòman nou ye? N ap di tout moun byenvini pou yon lòt edisyon sou paj Enfo Moman. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Se yon pwomès ke nou fè w chak jou nan menm lè a sou paj sa Enfo Moman. Se SG a k pral bay li, paske nou menm nou p ap kosyone sa. Donk, mesye, le palais est très convoité. Pou evite tout tantativ pou antre nan palè a pasifikman ou vyolamman, yo met separatè yo pou yo pwoteje. Paske gen nèg ki bezwen antre nan palè a. SG a oblije pran dè dispozisyon, dè mezi estratejik pou pwoteje la première institution du pays qui est la présidence. Se pa le palais non, la présidence. Pou antre au palais national maintenant, il faut avoir l'autorisation spéciale du SG, Lionel Vabois. Pèsòn e pèsòn, ke w te rele Ariel Henry, ke w te rele Ardouin Zéphirin, ke w te rele Rénald Luberice, ke w te rele Rockfeller, ke w te rele Léon Charles, ke ou gen kèlkeswa non ou pa ka antre anndan, le SG c'est le gardien légitime et légal du Palais national, san otorizasyon, palè a p ap kite w antre, si w antre de fòs, palè a genyen, li resevwa lòd pou tire sou tout moun k ap antre anndan palè a de fòs. Tout sa wi. Se pa ti bagay k ap pase a non. Se la lutte. Palè a gen 1500 polisye ladan l anviwon. Tout polisye sa yo resevwa lòd pou tire sou tout sa k ap bouje. Depi se bouje w ap bouje, fò w tire sou li. Gon danje jodi a mesye. Yo mande Léon Charles atake Ariel. Léon nan zen. Yo mande Léon Charles pa okipe minis jistis la. Atake minis jistis la. Léon nan zen. Yo mande l ogmante kapasite de sekirite pou komisè di gouvènman, Léon nan zen. Donk jodi a fòk nèg yo kite lapolis la. Batay ant PM, komisè gouvènman e Ariel, li pa, yo pa kab fini a polis la konsa. Donk mwen menm mwen panse kounye a fòk nèg yo epanye lapolis nasyonal la. Men il y a un fait, fò m di l, c'est que on est en train de diminuer la capacité du Premier ministre. Sa vle di, y ap detwi premye minis lan. Y ap mete l an sitiyasyon pou l pa menm ka dirije. Lekip de Rénald ap travay di pou yo wè si yo kapab jete Ariel, a tò ou a rezon. Men pou ale ou? Mwen pa kwè ekip Jovenel la ka pran pouvwa a ankò. Mwen kwè pito se pou Ariel jwenn yon antant avèk jovenelis yo. Men fò Ariel tou pa fè tèt cho pou l tande sa moun ap di l otou de li ki ta renmen pran pouvwa. Paske Ariel, si Ariel enplike pa egzanp nan yon kesyon ki gen rapò asasina prezidan, Ariel p ap chape. To ou ta, li pral devan jij denstriksyon. Men lè minis lan ekri pou l transfere, pou l di dosye jij denstriksyon an, tande Ariel, fè tout bagay sa yo, lè yo mete entèdiksyon depa pou li, pandan se tan li k premye minis, se yon goumen k ap fèt pou ryen. Mwen menm sa k enterese m, fòk mwen jwenn jistis pou Jovenel. E fò nèg tou konprann ke w pa t al nan eleksyon. Ni Ariel, ni Luberice dwe konprann yo pa t al nan eleksyon. Luberice t ap soutni Jovenel. Yo tiye Jovenel. Fò Ariel konprann ke t al nan eleksyon, Jovenel chwazi l. E se nèg Jovenel yo ki fè erè. E se Luberice k al siyen menm, minis yo k al siyen pou Ariel. Pou Ariel te ka premye minis. Donk yo pa t dwe siyen pou li san yo pa t gen yon konsansis, yon antant avè l. Se sa k fè m t ap di nèg yo, depi blan di yon bagay, kòm blan ap fè presyon sou Claude, kounye a yo te aksepte l, men kounye a bagay la vire kont yo. Jodi a m panse, il est, le moment est venu pour que les franges politiques, ke se swa sa k avèk minis jistis la, Luberice, etsetera, pou yo konnen, pou yo met tèt yo ansanm. Paske m wè yo tout deja pèdi. Ariel premye minis, Ariel tonbe, mwen pa kwè Luberice e manm PHTK, PHTK oubyen jovenelis yo ap janm ka pran pouvwa ankò paske yo kite tan sa, tan an pase. Pouvwa pral nan lari. M kwè Martine pral nan eleksyon, si jamè l konfime sa. Martine pral anfas Michel Martelly. Donk se la kriz total. Mwen, mwen pa la pou m defann pèsòn, ni pou m di entèl gen dwa, misye, entèl pa gen dwa. Nous sommes dans l'illégalité aujourd'hui. Menm si gon franj k ap itilize atik 149 la, e sa n te di, men se yon sitiyasyon de totale illégalité. Le nécessaire doit être fait aujourd'hui. N ap kite blan pase nou lòd oubyen fè presyon sou nou, epi lè sa a, n ap di yo nou pa t konnen. Chache antant lan. Chache konpwomi an. M ap mande Ariel, li pa bezwen al revoke direktè jeneral près nasyonal pou gon pasaj an fòs. M ap mande minis jistis la, sispann kite jij denstriksyon an fè afè l, voye dosye a bay epi sispann swiv. Bon, Konsèy dè minis lan p ap janm siyen. Li p ap janm siyen. Enben, peyi a pa pral okenn kote. Lè lè a rive, manda ap fini, Ariel prale, epi kouman n pral mete yon premye minis? Donk, konsèy dè minis la ap siyen pou yo mete yon premye minis, akò a tonbe, epi ou pral pran pouvwa toujou. Kout zam k ap tire. Dènye bagay pou m di, atansyon, pa fè erè. Lè w ap batay kont Ariel, pou kite gang yo ap di, viv yon moun nan palè, aba Ariel. Sa vle di gen de bagay w ap bay nan listwa. Lè yo te di gang yo se nèg Jovenel yo k t ap dirije l yo, fò pa kite bagay sa rive. Menm si gang yo kapab nan yon lojik de divèsyon, pa kite gang di viv yon moun. Viv Marco, viv Val, viv Kanpay, viv Gary, depi w nèg ap di w sa, ou tou konprann sa k ap pase, w ap ranfòse pozisyon Ariel pito e w ap montre ke se ou k mèt gang yo. Donk, jodi a, mwen menm mwen fè yon apèl à la raison politique. M fè yon apèl aux acteurs politiques. Fè yon ak de depasman, montre nou ke nou digne de sosyete sa. M pa nan akize pèsonn, mwen nan yon kote pou nou antant a yon konpwomi pou n vanse. Se mesaj sa ke m te ka lanse pou nou. Paske Ariel ap pèdi, ekip Libérus la ap pèdi, lopozisyon an deja pèdi, pèp ayisyen p ap jwenn yon solisyon. Nou deja pòv deja, fè yon efò pou n ka bat lestomak nou pou di nou fyè d'être haïtien. Bonswa Val. Bon, Gary, e bagay la rèd, hein? Bagay la rèd. Kòman sa wè? Bon, ben, m panse Gary bay anpil presizyon. Sof ke lè m fin tande GPPC, e pa rapò avèk refleksyon ki ap fèt tou, yè e jodi an, e fason m konprann bagay yo, kite m rezime entèvansyon Garry Pierre Paul Charles lan avèk yon pawòl ke ansyen premye minis Jouthe Joseph te di, se rat kay k ap manje pat pay kay. Donk jodi an, qui l'aurait cru et imaginé ke batay ki gen jodi an, se ta de moun ki anndan yon sèl ekip k ap fè l. Jeneralman, batay yo konn fèt antre de zekip advès. Jodi an, batay ki gen pou pouvwa la a, se yon batay k ap fèt nan yon sèl ekip. Yon ekip ki divize an de aprè asasinay yon prezidan. Donk jodi an, sa pou n eseye konprann, se ke GPPC sot di l, Val, anfèt, nou tout dakò ke se peyi Dayiti k ap pèdi. E kèlkeswa gwoup yon moun ye, ou ka panse w ganyan pandan ke w fè peyi anpil mal. Paske jodi an, se pa sa moun ta ap viv, ap tann pou yo viv jodi an. E sa ki gen la a, pasaj an fòs, l ap mete plis pwoblèm nan peyi an. Mentnan, si gen yon duel antre Doktè Ariel Henry et les proches du président Jovenel Moïse, nan yon dosye asasina ki ap monte desann, tanzantan ou wè dosye an parèt yon ti jan konplike e ki vin fè ke moun k ap swiv twouve ke moun ki pwòch prezidan Jovenel yo anvi kenbe pouvwa a kòmsi m ta di w se pou yo sèlman, e yo twouve ke Doktè Ariel Henry on jan sispèk nan asasinay prezidan an pa rapò avèk konpòteman li, ajisman l. E ki fè ke jodi an, l al pran on desizyon jan GPPC te di l, ki anfèt se on desizyon ki pran, on desizyon nou ta ka menm di emosyonèl. Paske mwen sipoze ke nan nivo ke peyi an ap degrengole an, e kantite sa l mande kòm depasman, otorite nou yo te ka plis serye nan yon ansanm de desizyon. Paske batay k ap fèt lan, ou gen enpresyon ke les partisans, les proches de Jovenel Moïse apiye sou lalwa pou fè yon batay fas ak Doktè Ariel Henry pou yo di ou gen yon minimòm ou dwe respekte, ou pa ka fè l jan w vle. E PM Ariel Henry, étant donné qu'il a été choisi par l'ancien président Michel Martelly, appuyé par Core Group, li panse ke se an fòs pou l pase a yon bouldozè pou l kraze tout sa l jwenn sou wout li pou l avanse. Donk jodi a m pa kwè gen kenn moun ki ka ankouraje les proches de Jovenel Moïse pou anpeche Doktè Ariel travay. Idèm, pa gen kenn moun ki ka ankouraje tou PM Ariel Henry pou l kraze tout enstitisyon yo pou l kapab gouvène. Nan ki sans? Se ke si ou oblije, dayè, sa pou nou fè remake, si konsèy de gouvèneman an rive fèt, ou wè ke ou vin enfòme minis yo de yon desizyon ou pran, minis yo pa rantre nan lojik lan, yo pa dakò, e yo menm eksplike ke si sinyati yo ta nan yon arete prezidansyèl ki sòti, se usage de faux, donk ou pa kab fè l konsa. E depi ou wè w oblije voye yon gwoup kay sekretè jeneral Palè Nasyonal lan, Agwonòm Valbrun, pou ke nou eseye fòse l oubyen konvenk li pou l pibliye, pou l voye dosye an ale nan Le Moniteur pou l kab pibliye, gon pwoblèm. Paske se pa konsa yo janm fè l. Ou pa bezwen bay sekretè jeneral la presyon. E anfèt, imilye minis jistis lan paske anfèt yo mande pou reponn kesyon lajistis, mwen te di l, tout moun konprann ke gen politik k ap fèt. Men, èske se pa sajès Doktè Ariel Henry ki te kapab prime nan sa k gen la a pou l di ke mwen se sitwayen nan peyi m, mwen malerezman te swa nayif oubyen m gate paske depi m piti m bay ti manti tanzantan. M te pale ak Badio m di m pa pale avè l e donk rapò vin sòti montre ke m pale avè l ebyen m pral reponn kesyon lajistis trankilman pou m avanse. Menm jan Renald Luberice, m ap sonje nan dènyè emisyon ke n te gen avè l, li te di kesyon pòs sekretè jeneral du Conseil des ministres, je m'en moque, je reprends ce qu'il a dit, je m'en moque. Donk si il s'en moque, se ke li konprann ke aprè 4 ans et demi kòm sekretè jeneral Palè Nasyonal, donk se pa yon djòb ke l te gen a vi, fòk li pa ta ladann. Mentnan jodi an, Èske sa k ap bay lan la a, kote ke gen entèdiksyon de depar pou Doktè Ariel Henry, èske l pa t ap mye si Doktè Ariel Henry itilize sajès pou l konprann ke, jan m tande plizyè lòt aktè di, yo pa t siyen akò an paske PM nan deside pa mete moun ki te pwòch Jovenel ladann paske te gen yon chirepit depi lontan antre moun ki pi pwòch Jovenel e lòt phtk ki pa two jwenn oubyen ki fristre. Donk jodi an se moman pou ke yo mete moun sa yo out. Men sa pou n konprann. Yo, PM nan kapab revoke tout moun si lalwa nan jan lalwa mande l pou l fè sa. Men èske n panse jodi an, odela de pwoblèm yon moun ta ka genyen avèk Rockfeller, odela de pwoblèm yon moun ta kab genyen avèk Renald Luberice, èske ou kapab ankouraje Doktè Ariel Henry pou l pa respekte pwosedi ki la pou sa, pou l revoke moun yo? Paske pa gen moun ki gen yon djòb avi ni etènèl. Men kounye an, si PM nan, Doktè Ariel Henry, deside Fòk se presyon l fè sou minis Valbrun, ansyen minis agrikilti, SG an, pou SG an voye dosye nan Le Moniteur, gon pwoblèm. E si yo ta menm ap anvizaje pou yo revoke Ronald Saint Jean, pou yo mete yon lòt moun pou ke yo kapab fè mesaj yo pase oubyen pibliye yon dokiman nan Le Moniteur, gon pwoblèm. Si gen entèdiksyon de depa, si ou vle revoke minis jistis lan, alò ke li an pòs tout maten an, donk se desizyon an se te fè l le pli vit ke posib, gon pwoblèm. E si gen tout pwoblèm sa yo, kisa ki ka ankouraje Doktè Ariel Henry pou l pouse bourik li jiskobou, pandan ke l santi si l pase an fòs, se te yon sèl obstak. Lè l fin pase obstak sa a, l ta di ebyen oke, li pral dirije. Men, PM nan sanse gen plizyè obstak ki ap tann li. Kounye an, èske se nòmal oubyen èske l pridan pou l anvi pran desizyon an jan l ap pran l, pandan ke kòmanse gen yon ansanm de moun nan popilasyon an ki kòmanse gen dout pa rapò a sa k ap di sou PM nan e ke olye li sèlman envite komisè Belfort vin tande l lakay li, pa egzanp, avèk prezans de la près, etsetera, avèk kabinè ministeryèl la, e ke li bay eksplikasyon, akonpanye de minis jistis lan. Bon, premyè aksyon k pi bon pou li, se revoke minis jistis lan. Se revoke Mèt Belfort. La gon pwoblèm. E pou ki rezon l vle revoke yo? Paske yo mande l vin bay eksplikasyon pa rapò a l te di l pa t pale avèk e prezime asasen ki se Badio e l te tante defann li nan mikwo n. Se sèlman sa pou n konprann. Kounye an, kisa ki pi fasil? Revoke, di ou revoke Rockfeller, ou revoke e komisè Belfort otomatikman, ou revoke, ou revoke, ou pral revoke Ronald Saint Jean, si ou kapab ou pral revoke minis Valbrun, poukisa? Pou ka sèlman pa al bay yon ti eksplikasyon. Kounye an kisa k pi fasil? Fè kantite revokasyon sa yo pandan ke yo pa efektiv paske ou pa respekte pwosedi la, oubyen ou sèlman saj, ou pale avèk moun ou gen pwoblèm, ou gen diferan yo, ou jere yo. E pi devan avèk le tan, menm moun sa yo gen dwa wè ke prezans yo pa enpòtan, gen lòt moun ki ka fè djòb y ap fè an jodi an. Donk mwen m panse gon pwoblèm. Anplis de pwoblèm ke Doktè Ariel Henry ap rankontre la yo, èske l pa t ap pi bon si l evite pran wout l ap pran an pou l jwenn solisyon? M pa panse, onètman, antanke jèn gason k ap li politik, m pa panse ke se meyè vwa a. Paske itilize lafòs, fè revokasyon, e jodi an, menm si on est en train de patauger dans une forme de démocratie, kanmenm c'est la démocratie. On ne peut pas encourager on moun pou ke li afebli anplis enstitisyon yo, Palè Nasyonal ki genyen on fòm pou fè l. Le Moniteur, ok, gen yon jan pou yon dokiman sòti. Kounye a konbyen moun w ap revoke? Mwen panse sitiyasyon an parèt konplike. E dayè, men sa pou n konprann. Doktè Ariel Henry vin nan yon sitiyasyon ki bokou pli danjrez kavan. Paske lè popilasyon an tande ke w di ou revoke 2 moun e w pa fè l jan pou te fè l, moun yo ankò an pòs, li afebli w. E sa k t ap parèt pli fasil se t ap reponn kesyon, eksplike. Dayè, ou se yon medsen. Si Badio te rele w, dayè, tout moun ap konprann ke pwoblèm nan se pa pa le fèt ke w pale ak yon moun, tout moun ka pale ak tout moun. Men si gen de sispisyon, jan sa fèt nan tout peyi, bay eksplikasyon. Paske batay jodi an, mwen m pa vle minimize Reynald Luberice antan ke yon fòs. Paske mwen konstate jodi an, moun ki pwòch Jovenel Moïse yo, ki te trè pwòch li, nou konstate jodi an, tout moun te konnen yo, men yo pa tande yo. Se de twa grenn moun k ap fè de twa aksyon. Èske sa ta vle di moun sa yo bay vag? Oubyen yo pa konprann sa k ap fèt lan, yo tèlman pa konprann li, yo wè jwèt lan make 100, paske fò n di batay ki gen la a se yon batay nenpòt ki moman ou ka tande gen lanmò. E sa pou n konprann nan sa k gen la a. Garry te di l, minis jistis lan sòti nan machin Doktè Claude Joseph, paske Doktè Ariel Henry bay lòd pou machin nan pa rantre pran l anndan baryè la. Si pandan l t ap sòti, te gen yon vagabon k kouri sou li, k leve l frape l atè, avoka ta pral asimile l a yon tantativ dasasina. E kiyès ki t ap alabaz, yo ta pral eksplike w ke se Doktè Ariel Henry. Paske de twa vagabon swa tire sou minis jistis lan pandan l ap desann sòti deyò a, oubyen yo leve l frape atè. Donk, tantativ dasasina. Donk, mwen m panse ke sitiyasyon an trè grav. Chwazi pouse PM Ariel Henry, ou menm k ap ba l konsèy pou l pase an fòs a laj li, Mwen, si m te nan plas nou, m t ap di l itilize lasajès. Paske grenn bagay pou chak moun konnen, jan m wè plizyè lòt aktè te soulinye l, m te di sa talè an, ou pa ka pretann revoke otomatik tout moun ki te pwòch Jovenel Moïse. Gon pwoblèm. Paske si ou fè l konsa, pa bliye ke gon pakèt moun ki mal wè w deja. Kòman yo pral wè w? Ak kisa sa ap sèvi lè ou fè l konsa? Èske menm moun ki pwòch Jovenel yo pa konnen y ap tonbe, yo pa gen plas yo? Au fur et à mesure gen de chanjman k ap fèt. Donk mwen m panse, Val, pandan m ap analize e m ap tande, m ap konstate, mwen panse ke l t ap mye pou PM nan, Doktè Ariel Henry te mete dlo nan diven l, li pa oblije aplike a 100 pou 100 sa lòt gwoup k ap sipòte l di l, ki se kapote, kapote, paske gon pwosedi ki la pou sa, e enstitisyon yo di men kijan l dwe fèt. E chak jou ki pase ap ranfòse de dout ki lakay yon ansanm de moun nan popilasyon an sou Doktè Ariel Henry, lè l deside, depi l tande pale de on non ki te pwòch Jovenel Moïse e l anvi kapote. Donk, mouvman demantibile moun ki pwòch Jovenel yo ap bay on pakèt moun posibilite pou ke yo plis pèsiste pou yo di finalman èske Doktè Ariel Henry te konnen asasina a, èske l te planifye asasina a, kòman l te ye. Sitou, olye pou eksplike poukisa ou t ap echanje ak on bon zanmi ke w te di se bon zanmi w, te defann li, e w te di w pa pale avè l e w pale avè l, ou prefere revoke tout moun ki mande w pou al reponn kesyon lajistis. E aprè nou pral di se Jovenel Moïse ki te diktatè. Kòmsi si w ankouraje Doktè Ariel Henry pou se nan liy sa a l ale, sa w fè de li? Yon demokrat oubyen yon diktatè? Ou ta mande l si l kapab revoke SG, Sekretè Jeneral Palè Nasyonal la, ou ta mande l revoke Ronald Saint Jean, ou ta mande l revoke tout moun ki anndan gouvèneman an, ki di fòk Jovenel Moïse jwenn jistis, e kòm non l site pou l bay yon ti eksplikasyon, kòmsi yon eksplikasyon 15 minit, ou wè yon sitwayen nan peyi w pa vle bay lajistis, ou di l bravo, kenbe la jiskobou. W ap fè de li on demokrat oubyen on diktatè? Sa w ap fè an, kisa l ye? Ou menm k ap konseye Doktè Ariel Henry. E men ou konseye l pou l revoke yo, men l di l revoke yo, paske yo mande l al reponn kesyon lajistis lan, men yo an pòs. Donk nou panse ke fòm de gè sa a, l ap mennen lwen? Bon, brèf, antouka, se la nou ye, n ap swiv sa k ap fèt lan. Moun Jovenel Moïse ki pwòch Jovenel apiye sou lalwa. Mentnan, Doktè Ariel Henry apiye li menm sou lafòs, gonfle bibit li, l di, m ap pase kèlkeswa jan sa ye. Ann swiv kòman sa pral fini, piske nan peyi an trè souvan, fòm de batay sa yo, li toujou kase ren de moun k ap goumen yo e peyi an al viv yon lòt sitiyasyon avèk yon lòt klas moun. Présimon Jean, bonsoir. Bonswa Kanpàn, m salye tout moun. Men nou la, N ap gade, n ap swiv. Jodi a se 14 out, 14 septanm. Donk sa fè on mwa depi tranblemanntè la te frape dans la péninsule sud du pays. E pandan n ap pale politik, kòmsi tout moun gentan bliye e ke moun nan sid yo, yo pèdi moun. Moun nan sid yo, yo pa gen kay pou yo rete. Moun nan sid yo, moun nan Grandans yo, moun nan Nip yo, yo pèdi bèt ke yo te genyen kòm peyizan, piske anpil peyizan ki nan seksyon kominal yo, se bèt yo gade ki ede yo. Men bèt sa yo, yo mouri e pandan tranblemanntè la, piske wòch woule pase pran yo, yo pèdi yo, e gen moun ki mouri tou. Donk, sa fè yon mwa. Donk, sa fè yon mwa epi prèske tout moun bliye si te gen yon pwoblèm konsa dans le grand sud du pays. Epi ou wè tout moun ap pale de Premye minis Ariel, tout moun ap pale de sektè demokratik, tout moun ap pale de ce qui reste du palais national, tout moun ap pale de ti rès Sena, tout moun ap pale de pèn, tout moun ap pale de komisyon, tout moun ap pale de akò pou yon solisyon apeze. E nou bliye moun sa yo. Donk, pwoblèm sa yo, yo pa pe, m pa kwè n ap ka al fè eleksyon oubyen n ap jwenn yon konsansis sou pwoblèm ke nou genyen anvan nou abòde sa yo kòm pwoblèm. E toutan ke n ap kontoune pwoblèm nan, se ke l p ap janm rezoud. E l ap pran plis tan e n ap vin gen plis difikilte. Donk jodi a fè yon mwa depi tranblemanntè la pase e m panse moun ki ap dirije la yo, moun ki ap siyen akò yo, e yo pa ta dwe kite pèp la rive yon kote. Paske anpil anpil moun te toujou konn di Jovenel Moïse pa bon ditou, ditou, ditou. Donk pou m pa fè moun yo rive yon kote pou yo di si Jovenel te la petèt li ta vini nan.